E w pa al lekòl la ankò menm? Yo menn, ou wè depi 2010 menn, lekòl fin gate nan men tout pwofesè yo menn ap fè bagay menn, ah monchè. Misye pa al lekòl la ankò non menn, m pa kole mouda m ankò non. Vakabon misye. Ah monchè, misye menm. Oh, talè, talè mesye. Ah, e pa bagay pou w ap fè la, ou sou moun epi w ap fè bagay sa la menm. Ah monchè, e lòt bagay li ye monchè, m avèk madanm mwen. Sa, atò sa se yon bagay li ye menn. Ah, pa vle m mande sa, ki pwoblèm sa misye gen? Sa pa anyen. Sa pa bon monchè. Ah, mesye, men se pou sa m prale, konsa, konsa la. Monchè, sa pa vle di anyen monchè, a madanm mwen li ye. Monchè, pa bezwen ale monchè, bon, menajè l ap fè, gade yon pwoblèm de li. E sa misye pa ka wè la? Misye pa ka deranje. Yo, ok, fout kite bagay tenten w non tande papa. Misye, ou mwen fanm m ap bo. Se pa lekòl l ap pale mwen tè. Kòman lekòl la te ye? Mesye, mwen, m pa lekòl ankò non. Sa pa di misye pa lekòl. Non, non, mesye, mesye, pwofesè te gen yon lòt mesye. Nou pa konprann sa y ap pale la. Se pa manti non menn. Tout pwofesè yo al Chili wi menn. Kounya la, gon pwofesè ki pou konkou la. Mezi pwofesè nèt al Brezil al Chili wi patnè. Bagay la wi. M oblije ale mwen. Monchè, ou pa bezwen ale, monchè, ou pa bezwen ale, ou pa bezwen ale. Pa madanm mwen, sa pa bon mouchwa, bon mouchwa, bon mouchwa. Sa pa bon menn. Ou pa bezwen ale, ou tou oblije pran mouchwa. Pa bon mouchwa nan men mwen. E pa fè pa Ou wè pou ki rezon w fin fè sa la menm? Nou nan mitan la, Pa bon mouchwa, monchè. Pa bon mouchwa. N ap fè yon ti. E pa bagay pou misye ap fè la menm. Sa pa bon monchè. Sa pou ka gen fanm ap fè bagay sa la. Sa di ou menm, e ou ki pou konnen fanm ou te vin avèk fanm ba w la? Ah monchè. Frè pa m wè, e sa fè bri move. Frè, e sa fè bri move, tou ou ka poste nan baz. E sa l ye. Menm si ou twò fè règ la, e sa pa bon la. Monchè, m pa al lekòl la ankò menn. Tout pwofesè yo nèt menn pran direksyon Chili papa. Brezil, Chili. Kounya la gen pwofesè ki fè kou la, mwen k ap fè kou a tèt mwen. Men pou kounya, si m te kontinye ale avèk lekòl la, mwen m t ap ekri. Kounya gon Paske pwofesè yo pa sou travay. E depi lè manm fin pran de machin pa. Madanm pa al lekòl la papa, madanm pa al lekòl pwofesè ap veye de zèl mwen talè. Epi mesye, sa k pi bèl la, kounya men pwofesè ap fè kou valiz li nan do l. Oh, talè, talè, talè. Sa nan valiz sa? Non, talè, kite sa. Sa fè 3 fwa menm. Mesye mwen m ale, m ale mwen. Sa m pa pran sa non mwen. Non, m pa pran sa. M pa pran sa non mwen. Ah, sa e dezòd li ye menm. Sa e dezòd li ye. Ah, e dezòd li ye menm. Sa fè 3 fwa menm. Lè w nan baz ou kouri epi a madanm. Se vre, se vre, bay, se vre. Ok, ann pale, epi m pa nan bay bullshit bay ou a menn, ann pale bagay serye menm. Wi menn. Bagay lekòl sa frè m, m p ap ba w manti, m met sa de kote lontan. Chili m prale mwen. M pral Chili papa. Kilè w pral la? Si gon lekòl pou ale pa Chili pou ale, ki kote w pral ankò? Ah, papa, tande papa. E nou menm nan baz la? Monchè, afè Chili a, mwen m ta byen renmen ale, ak gen nesans m pa gen, ak gen nesans pou m ta fè. Koze mesye. Non monchè, ou pa ka di yon bagay konsa non. Ou pa ka di yon bagay konsa non. Ah, ki bagay sa, nèg bay lekòl? Ki lekòl m te ye mwen menm? Kòman sa, fò ale monchè, fò ale lekòl la menn, ou konn kòman bagay yo ye. Kòman bagay yo ye. Lekòl menn, lekòl yo fin pa bon. Misye al lekòl la, la, ou wè menm direktè lekòl yo tèlman fò. Y ap vann lekòl yo, misye li menm yo kraze lekòl. Menm kou direktè lekòl baz, misye pa peye pwofesè, li pa peye moun k ap travay nan lekòl la. Tout kòb li baz, l ap sanble pou l. W ap sonje w menm pwofesè w te ye, sa k pase? Monchè, mesye, paske nèg yo mal sèvi avè m, mal, mal, mal. Sa k pase? Nèg yo pa trete nou byen. Cheri, talè, talè, cheri, talè, n ap pale talè, m ap pale a de twa zanmi la. Yon tan menn, yon tan ki pa bon menm non menn. Nèg yo ap mal sèvi. Pwofesè ap travay. Bebe, talè, bebe, sa w ap fè la, bebe, talè, talè, cheri. Nèg la gen pil jaden baz, ap vann mango, travay ale bannann. Ou mwen konnen poul ta rete nan fon pou l peye pwofesè yo. Sa l ranmase yo, misye ranmase a. Ou konnen pou l ta peye pwofesè nan fon, pa menm gen timoun yo pou m pa peye lekòl la. Misye ankò ka bay pwofesè yo konsèy. Pa vin travay non papa. Misye di fòk timoun yo peye lekòl la. Depi ke yo pa vin peye lekòl la, lekòl la ap fèmen menm. E si l konnen paran yo nan travay? Li konnen paran yo lage nan mache tankou y ap vann kongon, y vann piman. Sa ti komès kokoye. Ey, gade w! Gade, mesye! E pa, e pa, e pa, e fanm ou t ap bon. Sa ki la, sa ki la, sa ki la, sa ki la? Sa pa gen, sa pa gen, sa pa gen.